Hey Oli Tubers sa kap fèt se Oli nou tounen pou yon nouvo video sou chanèl la kòm nou tout ka konstate li sa fè plis pase 5 jou depi la Russie peyi ke Vladimir Putin ap dirije a anvayi peyi Likrèn ke Volodymyr Zelensky ap dirije li menm. Depi jou ki te 24 fevriye 2022 a Vladimir Putin te deside bay lame Ris la lòd pou anvayi peyi Likrèn. Nan moman map anrejistre video sa la deja fè 5 jou depi Ikrenyen yo ap eseye fè rezistans anba gwo fòs ris yo. Mwen oblije di gwo fòs ris yo paske Ikrèn avèk Larisi sur le plan militè se lannwit ak lajounen. Pou nou ka pi klè sou sa, m pral eseye fè yon konparezon pou nou nan videyo sa antre lame 2 peyi sa yo, Larisi avèk Ikrèn. M ap pran yo premyeman sou baz efektif yo genyen nan lame yo e aprè m ap pale de ki kantite e kalite zam yo chak posede. Gade videyo a jiska lafen pou tout detay. Avan n antre nan konparezon zam ke 2 peyi sa yo posede, Ikrèn e Larisi, nou sipoze al gade premyèman ki klasman yo genyen mondyalman sou kesyon militè. Nan dènye klasman ki soti pou ane 2022 a nan sa ki gen rapò avèk fòs militè, Likrèn e Larisi se lannwit ak lajounen swivan klasman sa. Nan klasman sa a, Likrèn 22 zyèm mondyal nan kesyon pwisans militè e Larisi li menm twouve l an dezyèm pozisyon apre Lèzetazini epi Lachin vin apre l. Pou bidjè lame 2 peyi sa yo, yo gen ankò gwo diferans la. Pou peyi Ikrèn, bidjè l evalye avèk 5,9 milya de dola ameriken e pou Larisi li menm se 61,7 milya de dola ameriken. Pou efektif lame chak peyi sa yo posede, Likrèn genyen anviwon 200 mil gason e Larisi li menm genyen anviwon 900 mil. Sa se kantite sòlda ki aktif yo. Pou rezèvis, Ikrèn gen anviwon 900 mil e Larisi li menm gen anviwon 2 milyon. Kounye a pou n antre nan fon sijè a, ki kalite e ki kantite gwo zam chak peyi sa yo posede? Kòm gè la le pli souvan se atè l toujou kòmanse, ann kòmanse avèk ekipman terès tou 2 peyi sa yo genyen pou yo batay. Pou ekipman terès, gen sa yo rele char d'assaut. Ikrèn posede 858 char d'assaut, Larisi li menm posede 2840. Véhicule de combat, Ikrèn posede 1184, Larisi li menm posede 5220. Pyès d'artillerie, Ikrèn posede 1818, Larisi posede li menm 4684. Kounye a n ap kite atè, nou pral pran lèzè, sa vle di goumen dan lespas. Depi n di goumen dan lespas, sa vle di nou ap pale de avyon avèk elikoptè. Pou sa ki rele avyon militè, Ikrèn posede sèlman 186 e Larisi li menm posede anviwon 1846. Pou elikoptè, Ikrèn posede 46 ti grenn pandan ke Larisi li menm posede 832. Kidonk nou ka konprann trè rapid ke si n ap pale de aviyasyon oubyen goumen anlè, Ikrèn pa ka fè fas ak Larisi ditou ditou. Sa ki enpòtan pou nou konnen tou nan bagay la, se ke nan 187 avyon militè Ikrèn posede a, se sèlman 125 ladan yo ki se des avions de combat. E sa k pi di a, se ke se Larisi menm ki fabrike ni avyon ni elikoptè ke Ikrèn posede yo. Kidonk, nou kapab rapidman konprann ke advèsè a pa t ap janm fabrike de bagay pou l vann ou ki ap pi bon ke sa li menm l ap itilize anfas ou. Sa ki pi grav toujou, se paske Larisi posede de misil yo rele misil sol-air ki ka mete atè nan kèlke minit sèlman tout 187 avyon avèk 46 elikoptè ke Ikrèn posede yo. Kidonk, san m pa menm bezwen al pale de espas maritim nan, sa vle di al pale de bato de gè ou di mwens soumaren ke Larisi posede, m pa menm konn si Ikrèn posede yo tou. E si l ta posede, nou tou konnen klèman ke yo pa menm konparab avèk sa Larisi posede yo. Pou konparezon sa, nou pa menm al bezwen pale tou de sa yo rele zam nikleyè. Dayè, pi gwo zam nikleyè ki egziste nan mond lan, se Larisi ki posede l, yo rele l Satan 2. Non bagay sa, menm pè m pè site l, ann kite sa. An konklizyon, pou mwen menm, Larisi pa menm gen anfas nan gè sa. Larisi pati a 90 pousan favori, sa s on match Brezil-Ayiti an 2004, se yon antrènman pou Larisi. Di m daprè nou menm kiyès ki pati favori nan gè sa? kòmante, m ap reponn a chak kòmantè nou yo. Si nou ta renmen m pale de gwo zam nikleyè Larisi posede yo oubyen konpare Larisi avèk lòt gwo peyi tankou Etazini oubyen Lachin, di m sa nan espas kòmantè yo pou m ka fè sa nan yon lòt videyo. Mèsi paske w te rete jis nan fen videyo sa. Si w te renmen videyo a, like li epi pataje l avèk tout fanmi w zanmi w yo. Kanta pou mwen menm, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo.